Mwen salye tout moun ki pral gad ti videyo sa a dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ, non pa m se PLM. Nan pakou ministeryèl nou nan Gran Nò, spesyalman nan komin Rankit, nou fè rankont avèk yon mesye, yon ougan, yon moun ki t ap sèvi dyab, yon moun ki t ap fè gwo revokasyon, gwo malfezans nan zòn nan li te konn fè. E jodi a, li chwazi pou l remèt Jezi lavi l. Nan kad ministè nou, nou te rann nou sur les lieux pou nou te fè yon entèvansyon nan dosye sa a. Nou te rantre lakay mesye sa a nan peristil li, nou t al dechouke baka. Menm li menm, li te pè dyab yo, tèlman dyab sa yo sovaj. Men lefèt ke levanjil son pwisans, e Pòl di l, Car je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Nou te rantre, nou libere mesye sa a. E jodi a ki pa yon bòkò, se youn nan pi gwo bòkò nan Nò, moun ki konnen, e m ta di zòn Gaspa, komin Rankit. Donk se frè Pyè, jodi a ki pa yon ougan ankò, men ki son, alò ki se yon frè. Nou gen pou nou fè entèvyou avèk li, men m envite w gad ti videyo sa pou wè kòman ke n t ap dechouke baka. Combat, Jésus, tu nous appelles, et nous voici fidèles, prêts à suivre tes pas. Conduis-nous au combat, nous sommes tes soldats. Arme nos bras, arme nos bras. Amen. Arme nos cœurs. Amen. Et nous serons plus que vainqueurs. Et nous serons plus que vainqueurs. Arme nos bras, arme nos cœurs. Nou nan espas sa, m ta renmen ke nou pran, montre moun yo espas la. Nou vin fè yon liberasyon total pou yon sèvitè ki konvèti. E pandan nan pakou nou nan Nòdès, nou vin la. Nan Nò, nan Nò. Nan Nò, nan Nò, nan Nò. Nou vin libere l. Premye liberasyon ke n ap fè, sa se yon zonbi ki la. M pran tèt mò sa. Sa yon tèt mò. Ok, sa yon espri zonbi. Nou pral rache l. E nou pral libere l pou l pa gen pouvwa sou sèvitè sa ankò. Dans le nom de Jésus. Nou pral rache l la kounye a. N ap rache l. O non de Jésus. N ap pran sa yo la. Jésus. O non de Jésus. Sa, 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 sa. O non de Jésus. Nèt koupe. Yo terib. You know, wè. Tèt mò. Men peyi a. Konprann? Defwa y ap resisite moun, gade sa. Sa chaje bagay anndan l la. Wè. Tèt mò. E n ap libere moun sa yo jodi a. Se misyon n sa. Moun yo konprann se yon jwèt. Wè. N ap libere moun sa yo dan le non de Jezi. Gen tout efè malefik. Tout ekspedisyon ki te fèt avèk tèt mò sa yo, jodi a. Nou gate yo dan le non de Jezi. Menm si l te fèt 10 ans de cela, 20 ans de cela, depi tèt mò sa yo te itilize kont lavi yon moun, jodi a, mwen revoke l. O non de Jezi Kri, ton Fils, lui qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Sa, dan le non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen revoke w nan espas sa, e m revoke w nan lavi Pyè, o non de Jezi, ou pa gen pouvwa sou li ankò. Mwen ekspedye w e m revoke w O non de Jezi Kri ki vit e ki règne o syèkle dè syèkle. Amèn, amèn, amèn. Liberasyon. Amèn. Jezi. Liberasyon dan le non de Jezi. E m aplike kounye a le san de Jezi, le feu du Sentespri. Kounye a menm, liberasyon o non de Jezi. Tèt mò sa yo san pouvwa, san zefè, san zefè, san zefè. O non de Jezi. Ti chodyè 3 pye, men ni. Lè w limen yon lanp, yon chandèl dèyè yon moun, rann lavi w enposib, ou toumante, ou pa gen lapè. Men ni. Nou nan nò, nan komin Rankit, Laviktwa, Kadiram, se sa? Kadiranm, Gaspa, e la n ye la. Nou vin libere moun sa yo. Wè? Donk se yon moun ki konvèti. E n ap libere. Men lè yo fè yon gwo degre chodyè dèyè w, menm si w vwayaje, ou ka asire w pa regle anyen pou vi w. W ap fè aksidan, malè ap rive w, etsetera. E jodi a, n ap libere w dans le nom de Jésus. Ke Bondye fè w gras kote w ye a. Liberasyon o non de Jezi. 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 Ya, ann ale, ale. Ya. Sa son dyab bosou. Son bagay yo konn fè ekspedisyon anba kè moun. Wè. Dyab bosou, yon dyab bèf. Men jodi a, kèlkeswa moun ki ta viktim de etoufman, kèlkeswa pwoblèm w ap mache, ou santi anba kè w prèske rete. Ou gon etoufman, se pou libere pandan ke n ap fè operasyon sa yo la. Se pou lavi w libere dans le nom de Jésus. Sa baka k t anba kè w se pou l soti pandan w ap gad ti video sa. Au nom de Jésus. Pran sa mwen pas, rache sa mwen. Pran boutèy yo, pran boutèy yo. Au nom de Jésus. Libération totale pran boutèy, pran boutèy. Pran sa, ok. Libération au nom de Jésus. N ap libere kèlkeswa moun ki te viktim don dyab ka dyabosou. Se pou libere. Padon? Hein? Non, non, pa okipe w, pa okipe w, pa bezwen di anyen. Non, pa okipe w. Pa bezwen di anyen. Wi, bay li. M deklare libète kounye a menm dans le nom de Jésus. Keswa moun ki te viktim de etoufman, de pwoblèm anba kè, se pou libere kounye a au nom de Jésus. Pran gwo flam nan, rale l, rale l. Ok. Jan, analiz Jan, analiz Jan. Analiz Jan. Mande kounya menm, o non de Jezi Kri Nazarèt, espri malkadi ki te sou analiz Jan an, pa Lespri de Dye, kounya menm, mwen revoke l nan vi l. Se Bondye k bay lavi. Se Jezi k bay lavi. Se Sentespri k libere moun. E kounya menm, kote l ye a, mwen libere l de espri malkadi sa a, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Se pou lavi l lib kounya a, o non de Jezi ki vit e ki règne o syèkle dè syèkle. Amèn, amèn, amèn. Libète pou Analise Jean o non de Jezi libète pou Analise Jean gerizon pou li kounya o non de Jezi kri ki vit e ki règne o syèkle dè syèkle amèn. O non de Jezi. Gade mirak kap fèt mesye. O non de Jezi. O non de Jezi. Rad sa se yon rad agazou, yon vye lwa. E m pwononse sou rad sa. Ou pa gen pouvwa sou an, alò, ou pa gen pouvwa, mwen revoke sou rad sa. E m priye sou rad sa, m lonje men sou rad sa. Ou pa gen pouvwa sou Odino Pierre ankò. O non de Jezi. Tout dyab ki te reklame l pa rad sa, ou pa gen pouvwa sou li ankò. O non de Jezi. E m deklare pwisans kounye a, pwisans, otorite, dife sou ou. O non de Jezi. O non de Jezi. Met dife sou ou la. Ou san pouvwa. E mwen san fòs, san efè. O non de Jezi. San efè. San efè. Mwen rann ou inoperan jodi a. O non de Jezi. Epi amèn 3 fwa. Misyon n se libere moun nan tout peyi a Pastè Olnè. Nou antre isit la se pou lavi moun libere. Se sa k levanjil la. Paul di car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Jodi a dyab marasa sa a, n ap rache l o non de Jezi. N ap rache l. Trè byen. O non de Jezi, m sòti avè l. Dechouke baka. E m deklare sou lavi chak moun ke yo te mare, kèlkeswa degre yo te fè nan peristil sa dèyè w, mwen revoke tout e m deklare sou lavi w sanzefè tout moun yo te fè yon degre dèyè l, bòkò sa te fè yon degre lè l te bòkò, jodi a se frè l ye, mwen revoke yo sou lavi w e m deklare delivrans pou lavi w, delivrans pou fanmi w, dan le non de Jezi. Epi amèn 3 fwa.